Bonjour mes frères, mes sœurs, kòman nou ye? Mwen swete nou anfòm gras a Senyè a. Mwen swete nou prenez garde, mwen swete nou kenbe. Malgre tout sa k ap pase, mwen swete nou kenbe. Nou konnen, se yon plezi pou nou vini, pou nou fè yon ti pale avè w. Nou toujou gen onè sa, pou nou fè yon ti pale avè w. Se zanmi w, se frè w, se fanmi w, Noël Sinclair ki fè yon ti monte pou vin fè yon ti pale avè w. Maten an nou kontan anpil pou nou fè yon ti chita ansanm, pou nou fè yon ti refleksyon ki ap bon pou ou, kèk bagay ke ou dwe konnen nan moman w ap viv la, kèk bagay ou dwe konnen nan sa k ap pase jodi a. E mwen swete nou pwospere nan tout sa n ap fè. Mwen swete nou anfòm. Mwen swete nou an bòn sante espirityèl, an bòn sante fizik. Mwen swete nou an bòn sante ekonomik malgre jan bagay yo ye a, paske apôtre Paul di li swete byeneme yo pwospere à tous égards. À tous égards, nan tout bagay, nan tout fason, li, m swete ke nou pwospere. Se sa m swete maten an, m swete ke nou pwospere. Jan nou di w lan, nou pral fè yon ti pale avè w sou sa ou dwe konnen. Kisa w dwe konnen atravè sa k ap pase la yo? Atravè sa k ap pase nan mond lan. Toudabò, nou pral li yon vèsè biblik, nou jwenn nan 2 Pyè 3, le vèsè 3. Li di ke, sachant avant tout que dans les derniers jours, il viendra des moqueurs avec des railleries, marchant selon leur propre convoitise. Men sa nou dwe konnen pou nou pa ebranle, pou nou rete fèm. Nan dènye jou yo, pral vini yon pakèt moun. Pral vini yon bann moun ki pral vin pale selon pwòp sa yo gen nan lide pa yo. Se pa lide k ap soti nan Bondye. Yo p ap pale selon Lespri di Senyè. Yo pral vini a pwòp espri pa yo pou yo vin degaje ti bagay pa yo. Se sa ke nou dwe konnen nan dènye jou yo. Kisa nou dwe konnen ankò nan dènye jou yo? Sa pale anpil nan Labib. Anpil bagay, anpil fwa, sa repete nan plizyè pasaj nan Labib. Sa li ye, nan dènye jou yo, nou pral gen yon pakèt siy ki pral di nou dènye jou an li kòmsi li an wout. E kisa siy yo ye pou nou wè? Nou pral li ankò pou nou ka wè de siy nou dwe konnen pou ke nou pa ebranle, pou ke nou rete fèm dan le Senyè. Pa bliye, ban m fè ti kout rale sa avè w avan m kòmanse nan lè siy. Jezi Kris te monte anlè montay dèzolivye, li t ap pale avèk, pou l te pale avèk lè disip. Kisa yo te, lè disip poze l kesyon sa? Fè nou konnen ki lè dènye jou a gen pou rive. Jezi Kris di yo konsa, premye bagay, prenez garde que personne ne vous séduise. Sa m ap di nou la, jodi a, se pa yon bagay mwen vin envante, men se yon bagay mwen vin rafrechi memwa w. Se yon bagay ki te di deja. Se yon bagay Labib konfime deja, li di deja, li konfime biblikman deja. Se pa yon bagay mwen vin di pwòp bagay pa m. Sa Jezi, sa, lè Jezi Kris di yo prenez garde, que personne ne vous séduise. Pa bliye ke m sot li pou ou la. M sot li pou ou la nan 2 Pyè 3. Li di ke, au dernier jour, il y aura des moqueurs. avec des railleries, marchant selon leur propre convoitise. Se sa m di w, prenez garde pou moun sa yo pa vin twonpe w, pa vin twouble w, pa vin retire w kote w ye. Nou pral li, mwen di w, soyez vigilant. M ape di w sa ankò, soyez vigilant. Soyez vigilant, paske dans ces jours-là, nou wè anpil bagay k ap pase. Asanble yo pa ka reyini, anpil moun ki boulvèse, ki twouble. Pa twouble, sa yo te deja di deja, nou pral pale sou kèk pwen avè w sou kesyon sa. Nou pral di w, an nou fon kout lèkti non, an nou fon kout lèkti nan, an nou pran Mak 13 le vèsè 7. Mak 13 le vèsè 7. An nou wè sa l di. Sa l di. Kan vous entendez parler de guerre, de bruit de guerre, ne soyez pas troublés, car il faut que ces choses arrivent, mais ce ne sera pas encore la fin. Prenez garde. Nou pale de les signes. Premyeman, ki siy pou w konnen, pou w wè, pou w konnen dènye jou a li prè? Premye siy, nou pran premye bagay, tranbleman de tè, gè, famin. Premye siy mwen di, premye bagay m ap debat avè w pou wè, se tranbleman de tè, gè e famin. Selon Mak 13, le vèsè 7, 8. Mwen sot li 7 lan deja, m ap li 8 lan, oubyen m ka repran yo tou de ansanm pou ke nou bat premye siy yo. Sa l di? M ap pran 7 a 8. Quand vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre, ne soyez pas troublés, car il faut que ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élève contre une nation, et un royaume contre un royaume. Il y aura des famines. Ce ne sera que le commencement des douleurs. Se poko lafen, se kòmanse doulè lan ap kòmanse, mes bien-aimés, mes frères et sœurs, se poko lafen toujou. Si vous parlez de la fin, si vous parlez de la fin, ebyen m ka di ou ankò gen ou nan erè, pase se poko lafen. Biblikman mwen di se poko lafen. Tout sa yo n ap wè la poko lafen toujou. Dezyèm bagay pou ta konnen, pou konnen nou ap apwoche vè le dènye tan, vè lafen, men se poko lafen, vè lafen. Ou pral genyen sa k rele de pèsekisyon. E fòk ke levanjil la anonse bay tout lè nasyon. Pèsekisyon, nèg yo pral pèsekite legliz, an pakèt lòt bagay. Sa w wè la li poko pèsekisyon. Le Seyè beni w. Li poko pèsekisyon. Sa w wè la a poko pèsekisyon. Ou gen pou w wè pèsekisyon. Legliz gen pou pèsekite, men se poko sa. Ann ale. Ann nou li nan Mak 13, vèsè 9, 13. Sa l di? Prenez garde à vous-mêmes. On vous livrera au tribunal et vous serez battus de verges dans les synagogues. Vous paraîtrez devant des gouverneurs et devant des rois à cause de moi, pour les servir de témoignage. Il faut premièrement que la bonne nouvelle soit prêchée à toutes les nations. Mwen di ou pral gen pèsekisyon e fòk levanjil la anonse bay tout nasyon yo. Mwen sot li l pou ou tande li, wa reli l ankò. Nan tan sa yo a, yo pral mennen nou tribinal, yo pral ba nou baton, yo pral bat nou, yo pral touye nou, yo pral ba nou pèn de mò. Poukisa? Pou levanjil n ap anonse a. Men malgre tou sa fòk ke levanjil la preche patou. Se poko lafen toujou. Se sa w dwe konnen. Ou gen pou pèsekite antanke kretyen. Y ap bat nou. Y ap rele nou, yo jije nou. Yo p ap ba nou jistis vre. Paske jistis nou p ap isi ba. Jistis nou ap soti anlè. Nan men Senyè nou an. Se la l ap soti. Donk, prenez garde. An nou pran twazyèm bagay. Twazyèm pati a se p ap gen charite ankò. La charite ap pral refwadi. Refroidissement de la charité. La charite ap pral refwadi. Dan le tan nou p ap wè sa ankò. Ban m di yon ti bagay. Ti gwoup moun ki pral gen ti kal charite yo ap pral tèlman minim, ou p ap wè sa egal charite vre, paske ti gwoup ki pral gen charite a ap pral tèlman minim, nou p ap kapab Ebyen, separe ti charite nou gen ba tout moun. Nou p ap kapab demontre ti lanmou sa nou gen an pou tout moun ta wè l. Paske to mechanste a pral tèlman elve. Ban m pran egzanp avè w. Gen peyi ki tèlman gen pwoblèm, menm si w ba yo manje, li pa sifi pou yo paske yo pa gen wout, yo pa gen kouran, yo pa gen dlo, yo pa gen anyen. Se de mèm mwen di w to charite a pral tèlman, ebyen, bese, l a pral tèlman rafredi, epi to mechanste a pral tèlman elve. Ou p ap wè charite. W ap prèske pa wè la charite. Ebyen, an nou fè yon kout lèkti, paske m renmen Bib la menm menm. An nou fè yon kout lèkti nan Matye 24, vèsè 12, 13. An nou wè sa l di. Matye 24, mwen di, vèsè 12, 13. E paske linikite se sera akri, La charite du plus grand nombre se refroidira, men celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. M pran vèsè, m gentan antisipe. M pran vèsè m antisipe. Donk, se bon. Se bon m antisipe. Nou wè sa m di nou an? Pral tèlman gen move bagay k ap fèt anwo latè, charite a pral rafredi totalman. Lè sa p ap gen lanmou ankò, moun p ap renmen moun ankò. Frè yo p ap renmen frè yo ankò, sè yo p ap renmen sè yo ankò. Paske la charite pral refwadi. Donk, prenez garde a tout sa ki gen pou pase yo ou menm. Lasanble Bondye ou menm k ap prepare pou lepouz de Kris, pou al rankontre epou an, prenez garde. Gade kijan k ap pase nan mond lan, kijan bagay yo ye pou w wè sa Labib di yo, yo ap apwoche. Sa Labib di yo, yo rive nan yon moman pou nou kapab wè yo pral akonpli nan dan le tan. An nou pran katriyèm bagay. Il y aura des temps difficiles. L ap gen de tan difisil, tan ap trè difisil, l ap penib, l ap tenebre pou nou, l ap kòmsi, oh! Kijan n ta ka di anplis? Kijan tan ap ye? Sa k ap genyen dan le tan? Kijan tan ap pral ye pou nou? Nou, nou lè kretyen, ap gen de tan difisil, tan ap penib. Wololoy, mwen pa wè ekspresyon pou m ta eksprime l. Ap pral gen move tan. Tan ap pral difisil. Bagay yo ap pral, anbyen, egzajere pou nou. Bagay yo ap prale vrèman dwòl, difisil pou nou. Se sa ou dwe konnen antanke kretyen. Nou nan katriyèm bagay ou dwe konnen. An nou fon ti kout lèkti. An nou pran vèsè 16 lan. Fwa sa. Vèsè 16 lan. Vèsè 16 lan di, Et que celui qui sera dans le champ, oui, et que celui qui sera dans le champ ne retourne pas en arrière pour prendre son manteau. Malheur aux femmes qui seront enceintes et à celles qui allaiteront ces jours-là. Priez pour que ces choses n'arrivent pas en hiver, car la détresse en ces jours sera telle qu'il n'y en a point eu de semblance, de semblable depuis le commencement du monde, que Dieu a créé jusqu'à présent et qu'il n'y aura jamais. Mezanmi, ti moun mwen yo, bagay ki gen pou rive a, pa bagay nou janm wè depi nan kòmansman kreyasyon an jiska ce jour la, nou poko janm wè bagay sa yo. Prenez garde. M ap di nou sa, prenez garde. Ebyen, bagay yo nan wout, men yo poko rive. Se pa lè ou pral resevwa etranje a lakay ou lè l vini pou ap bale. Se pa lè ou pral resevwa etranje a lakay ou lè l vini pou ap pase mòp, pou ap prepare kabann pou li. Men, se depi lè etranje a te voye anons la ba ou l ap rantre lakay ou. Se depi lè sa a pou ta prepare pou li, pou afen ke lè l vini, ebyen pou ka resevwa l byen. Se de mèm, aujourd'hui, vous, nous, les chrétiens, an nou aranje zafè nou, an nou prepare nou, veye kijan w ap bati, veye sou kisa w ap bati, veye ak ki matyè w ap bati. M p ap chanje sijè a. M p ap chanje l non. M ap rete ladan l. Kisa nou dwe konnen pou nou konnen nan jou sa yo la pou nou wè tan an ap apwoche. Se sou sa n ap pale. An nou pran lòt siy, ap pral gen anpil fo pwofèt ki pral pwofetize, ki pral pale. Fo pwofèt sa yo pral vin pale, pral vin di me sesi, me sela, me Jezi Kris. Prenez garde. Prenez garde. N ap fè yon kout lèkti nan vèsè 21 an. Si quelqu'un vous dit alors, le Christ est ici, ou il est là-bas, ne le croyez pas, car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront des prodiges et des miracles pour séduire les élus, s'il était possible. Attention! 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 Prenez garde. Pa kite moun sedwi nou. A pral vini gen moun ki di nou isi, gen moun ki vin di nou laba. Jodi a e te cheve l te ye. Men trè byento l pral yon lòt bagay, yo pral di nou men yo yon moun ki kanpe sou yon tèt mòn. Tou de blan. Vini, vini pou nou resevwa li. Men Kris la vini. Atansyon. Atansyon a jan de moun sa yo. Prenez garde. Personne, que personne ne vous séduise. Dans le temps, pral gen de fo pwofèt, moun k ap fè mirak, epi tout moun ap pral anvi se bò kote moun sa yo k ap fè mirak. Wi, vin ak yon sachè dlo, yon koka, yon sesi, yon sela, pral gen gwo mirak, ou pral delivre. Pafèt. Atansyon! Pa bliye w se yon eli. Kenbe kwayans ou nan Bondye. Nou gen yon temwen deja, la Bib. Nou gen le Sentespri de Dye. Mache selon Lespri. Pou moun sa yo k ap mache ak plen zye yo, ki pa wè klè a, pou yo pa mennen nou nan fènwa, pou yo pa mennen nou kote yo ye a, nan fènwa kote yo ye a, nan fon labim kote yo ye a. Pral gen anpil fo pwofèt, pral gen anpil nèg k ap fè gwo mirak, gwo pwodij, atansyon avèk jan de moun sa yo. An nou pran yon lòt bagay, a pral gen yon pakèt, a pral wè siy k ap parèt nan syèl la, nan jou sa yo a, lè jou a pwòch, ap gen siy k ap parèt nan syèl la, nou dwe konnen. An nou pran vèsè 25 lan, n ap fè, n ap pran plizyè vèsè. Les étoiles tomberont du ciel, et les pluies, et les puissances qui sont dans le ciel seront ébranlées. Alors, on verra le Fils de l'homme venant sur les nuées avec une grande puissance et avec gloire. Alors, il enverra les anges et il rassemblera les élus des quatre vents, de l'extrémité de la terre jusqu'à l'extrémité du ciel. Etwal, nou pral wè etwal yo k ap tonbe nan syèl la, nou pral wè yon pakèt bagay k ap parèt nan syèl la, epou a pral parèt nan nye a, nan kolòn de nye a, epi li pral voye zanj li yo fè apèl la pou tout eli yo nan tout kat kwen latè toupatou vin rasanble pou yo vin rankontre mesye a. E maryaj la pral fèt. Selebrasyon an, grann selebrasyon an, li pral vin ak kè kontan, ak pwisans pou l vin chèche yo. Ala bèl bagay! Lè mò an Kris yo ap resisite, lè vivan ap transfòme. Men èske ou p ap kite fo pwofèt yo, nèg k ap fè anpil mirak yo sedui w pou w pèdi, ebyen, gran rankont sa a? Prenez garde. Maten an, mwen kontan pou m pale, m ap kontinye pale. An nou pran yon dènye siy, nou di, Kijan m ap fè konnen jou sa a? Kisa pou m wè pou m kapab konnen jou sa a? Pa bliye mwen te di w sa deja, jou sa a, pa gen yon moun ki konnen li. Pèsòn pa konnen jou sa a. Kiyès ki konnen jou sa a? M di, pèsòn pa konnen li, men sèlman nou genyen lè siy. Antanke moun ki posede lespri di Senyè, nou genyen lè siy. Antanke moun ki gen Labib an men, nou genyen lè siy pou nou wè ki lè jou sa a li menm l ap rive. Ebyen, pèsòn pa konnen dat la. Si gon moun ki konnen dat la, la vin di m li, men men m pa konnen l. Sèlman, n ap mete nou, ebyen, a bou pòtan, pou lè e pou a mesye marye a va vini, ebyen pou l jwenn madam marye yo, dam marye a pou l jwenn li an preparasyon. M kontan pou m pale maten an, ban m pataje dènye bagay la avè w, ki dat li ye. Pou se ki è Du jour et de l'heure, personne ne le sait, ni les anges dans le ciel, ni le Fils, mais le Père seul. Sèl Papa a ki konnen l. Matye 24, vèsè 36. Men sa pou nou fè, se prepare nou dabò. Sa pou nou fè, ban m di l ankò, sa pou nou fè. Jésus leur répondit, Prenez garde que personne ne vous séduise. Vwala, sa pou nou fè. Que personne ne vous séduise. Vwala, se sa pou nou fè. Car plusieurs viendront sur mon nom. Plusieurs viendront sous mon nom, disant, c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Atansyon, pral gen anpil fo pwofèt, anpil nèg k ap pwofetize, nan Mak 13 vèsè 21, 22, anpil nèg k ap pral pwofetize, k ap vin fè mirak, moun sa yo, prenez garde avè yo. Prenez garde avè yo! Prenez garde avè yo! A nèg k ap fè mirak yo. Se sa nou dwe konnen. Kisa nou dwe fè? Kisa nou dwe fè? Apre nou fin konnen tout bagay sa yo, kisa nou dwe fè? Kisa nou dwe fè, mwen di legliz? Kisa nou dwe fè lè sen? Kisa nou dwe fè epouz de Kris? Kisa nou dwe fè lè nou fin konnen tout sa yo nou sot pale avan an? Kisa nou dwe fè? An nou fon kout lekti. Veillez donc et priez en tout temps, afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront et de paraître debout devant le Fils de l'homme. Se sa nou dwe fè jodi a. Lè nou fin konnen tout siy sa yo, kisa nou dwe fè? An nou li ankò nan Lik 21, vèsè 36 la. An nou li ankò. Vèsè 36 la, n ap li ankò. Veillez donc et priez en tout temps, afin que vous ayez la force d'échapper à toutes ces choses qui arriveront et de paraître debout devant le Fils de l'homme. Ke Leseyè beni w. Ke Leseyè ankouraje w. Ke Leseyè kenbe w. Ebyen, priye, veye, pou nou ka echape nou nan tout bagay sa yo, ebyen, k ap rive la yo, devan tout fo pwofèt yo, devan tout ti òf yo va vin ba ou yo, devan tout sa gen pou pase yo, veye, priye donk, pou parèt debou devan le Fils de l'homme, pou pa parèt tèt atè. Veye kijan w ap bati! Veye sou kisa w ap bati. Veye ak kisa w ap bati. Li gen yon sèl fondman, Jezi Kris. Tout moun k ap vini yo, y ap vin bati sur le fondement de Jésus, de Jésus Christ. Ke le Seyè beni w. Ke le Seyè kenbe w an bòn sante, ke w pwospere. Ke legliz kontinye adore le Seyè. Ke legliz kontinye fè travay yo. Ebyen pou avansman l'œuvre du Seigneur. Ke le Seyè beni w.